Stardens Production. Hey, pè sakre. W ap fè m ri. Yo, m pa vin pale de bagay sa la non, pè sakre. Yo, w ap fè m ri. Pè sakre, m pa vin pale de sa non, frè m. Sa pa mele m. Sa pa mele m, frè m. Kòmsi m wè l tèt anba m ye. Èske konsa? El Nación, los dominicanos maltratando más se haitiano. Kèt, m konprann sa. Yo vle fè konnen nasyon dominiken plis maltrete se ayisyen. Sa m konprann, e sa m konnen. Los haitianos trabajan pa los dominicanos duro e por un ching menudo. Yo travay pou yon ti kras monnen pou dominiken yo. Ou konprann sa? Se vre. Los haitianos paga la casa todo el mes. Todo el mes. M pa konprann todo el mes a. Espanyòl la bèl. Los haitianos haciendo compra todo el mes. Sa todo el mes a? M poko konprann todo el mes a menm. Los dominicanos no quieren trabajar. Te gusta robar. Mesye o, gad on pwoblèm. Nan peyi m, nan zòn, tout moun ap gen mari, ap gen mennaj, on tchoul. Mwen, m pa janm gen yonn menm. E m pa manke mòso, m toujou antre de. M pa lèd a fè pè. Enben, e pa chans mwen sa. M kite chapit sa. M pa konprann li. M chita, m poze m bwè ti vè la toujou. M pa konprann chapit sa. Sa m ta fè? E bon ti fanm k ap vin la? Oh. E sa vre. Jan bouch ou bon. Pral depoze sou sa la. Èl gen pawòl. Kite l vini, kite l la. Pral moutre w. Cheri. Ven, vin pale w. Ven acá, por favor. Vini. Aswaye w. Aswaye w, cheri. Pa di m deranje w non. Non, non, lepè, non. Kote w pral la w bèl konsa? Kote moun prale anba? Gad on ti fanm. Premye fwa m wè w nan zòn nan, wi. M konn wè w lepè, m konn wè w de lwen. Poukisa w pale piti konsa? W malad? Menm w ap pale la m pa tande w non. Mwen grangou lepè. M pa renmen lè bèl timoun tankou w di m ou grangou. Ou poko konn ak kiyès ou chita la? E mwen se pè sakre. Òm lajan. Bon, kòm kote n ap viv la pa gen fransè, m p ap twò pale fransè. Èske w konnen? Hombre cuarto. E de ou yo konn ap pale a? Fui yo que tiene más cuarto ahí en el barrio. Plen bèf, plen kay ak kilèl. Sí, chivo, vaca, puerco, yo tengo todo ahí. Ok. Nou p ap twò pale, n ap pale kreyòl. Ok, ok. E m pale 18 lang. Ok. Bon, se fanmi Aristide. Aristide pa pale lang, 18 lang. Aristide 3 lang, wi. Pale tout lang yo nèt, depi se lang ou konnen. E pa gen pwoblèm non, lepè. Ok, ban m di w. Ou gen mari, paske mwen, m depanse twòp, m bezwen yon timoun pou m viv, pou m met nan kay, nan gwo bilding ki devan wout Pòtoprens nan Kafou 4 la. Kay jòn e nwa? Wi, e kay mwen. E kay mwen. Mwen menm, m bezwen yon ti fanm pou m mete nan kay la, pou m ba l fè ti komès. E pa ti komès, lè m di w ti a, tout bagay se ti pou mwen. Ou konprann? Ok. Si w sou sa, paske m wè w, menm si ou byen fre, malgre w nan mizè, men ou pa make mizè. Men m vle fè w plis alèz, m vle fè w woule BMW, yon machin ki rele Louis Vuitton, yon machin ki rele Air Force One, m t ap fè w woule machin Jordan. Nike tou lepè. M t ap fè w woule machin Puma. M t ap fè w woule tout. Lepè. Depi w avè m. Se pou mak tenis li ye, lepè? Non, gen machin, gen machin Adidas, gen machin Louis Vuitton. M ka fè w woule tout. Èske w konprann? M kontan, m konprann, lepè, m konprann. Ebyen, se nan peyi n ap viv la, pa gen anpil pale non. Èske ou dakò n ap tou al plase? M ka pale avè w, lepè? Pale non, oh. E wi pou w di m, ban m repons. Lepè, m p ap ba w manti, lepè, ou wè kòmsi m tris, pa vre? M wè w on ti tris. M gen pwoblèm, lepè. Manman m sou kont mwen. Ayiti. Manman w pa anyen. Sa pa anyen. M gen menm 6 ti frè tout sou kont mwen. 6 frè? Timoun papa m yo tou tout sou kont mwen. Chak tan mwen pou fè transfè voye ba yo. Pa semèn lepè, m pa ka kontwole kò m m voye ale, ka 600 mil goud. Pou fanmi w? Wi, mwen bezwen moun vre lepè ki pou ede m, ede fanmi m lepè, poutèt ou konnen. Konsa bagay la ye, m pa ka. Dayè yo pale m de ou, yo di m ou se yon lepè ki renmen, bon m retire pou lepè, ki renmen depanse, èske ou konprann? E sa, e sa. M sispèk ou te ka ede m ak fanmi m. Enhen. Wi. Ou di manman w sou kont ou. Wi. 6 ti frè w. Wi. Pitit pa m yo tou. Pitit papa w ankò. Wi. Enben 6 ti frè w e menm pitit papa w oubyen yon lòt ankò? Non, manman m fè pitit la plizyè gason. Manman w fè pitit la plizyè nèg tout sou kont ou. Wi. Enben sa pou w fè. M pa enterese ankò. Si w al pran tout fanmi w, al travay vilaj. Sa w panse? M pa gen pwoblèm non, si w wè e lè w ka voye m al travay, lepè. W al travay? Non. Fanmi sa m pa bezwen ankò, e Vilaj de Dye pou al travay. Ou konn bagay sa ou wi. Hello hello mes amours Mwen vle nou edem pataje m vle rive 10.000 abòne avèk nou menm m kwè map rivel byen rapid san nou menm mwen pap kapab edem pataje san nou menm m pap ka rivel edem pataje nan tout gwoup whatsapp Facebook Instagram bon sou tout rezo sosyal yo. A donde sea, yo no sé, ayúdame a llegar 10.000 abonnés, 10.000 seguidores. Merci, bye bye. Yes! Kòman nou ye? Pa fè m fache non. Nou bezwen 10.000 abòne. Si w pa ede m, m pap ka rive. Pou w ede nou, w ap pataje tout kote. Ou fin enjoy ti video sa, lage l nan gwoup, pataje l, lage l sou Facebook. Konsa, n ap rive 10.000. Nou konnen m renmen nou. Se myèl m bwè bèl manje, m pase ba nou nouvèl la. M ap tann nou tout. Pataje video m yo pou m rive 10.000. M konnen n renmen m. M konnen n ap fou mwen. M renmen nou tout. M renmen nou tout nèt. Si m al site non, video a pap fini. M ap tann nou tout. 10.000 abòne. Mèsi anpil.